bonswa, depandaman de lè show a ap antre lakay ou. Show Adlen an san filtè. Envite nou gen ki pase nan show a pou semèn sa a, misye rele Jeff Saint-Bien, di animatè Jeffa. Se toujou menm metòd la n ap itilize pou show a kapab still kontinye fè chemen l. Ou bezwen konn kiyès ki animatè Jeffa ou Jeff Saint-Bien, ebyen ret branche n ap retounen talè. Show Adlen an san filtè. Jan ke mwen te gentan anonse nou, aktè, envite, animatè, nou gen ki pase nan show a pou semèn sa a, misye rele Jeff Saint-Bien, di animatè Jeffa. Se toujou menm metòd la, menm fòmil lan. Kesyon funny, kesyon oze, kesyon ki baze sou divètisman. Jeff Saint-Bien pral rezime tèt li lan yon minit kèlke segonn. Sa ka rive li kapab 2 minit osi. Jeff Saint-Bien. Animatè! Sa k ap fèt? Adrien Jean Philippe. Ye man. Anfòm la yo. E prezante tèt ou pou fan yo, pou piblik lan, Jeff Saint-Bien, nan yon minit, kèlke segonn ou 2 minit tou. Bon, m salye tout fanatik Adlen Jean Philippe, m salye tout fanatik Jeffa, pou moun ki konnen m sou non Jeffa, men vrè non an se Jeff Saint-Bien, yo konnen m sou non atis la e animatè Jeffa, so m kontan patisipe nan show a, byen ke m pran anpil ti manti. Bon, ou konnen, nou gen pasyans. Ok, pa gen pwoblèm, menm ke m bay Adlen anpil manti, men kanmenm jodi an la m fè tout efò pou m te prezan, m kontan avè Adlen Jean Philippe, e m swete Show sa k pral fèt la la, se youn nan meyè show k ap fèt. So, fanatik Jeffa yo, n ap pataje l, fanatik Adrien yo, n ap pataje l epi travay la, n ap sipòte l. M konn bay yo deja. Baww. Ok, Jeff Saint-Bien, e ki kote w sòti Ayiti? Bon, papa m sòti Leyogàn. Manman m, bon, m kapab di m pa konn kòman m ta di sa, manman m pa gen kòmsi an pwovens li sòti, bagay sa yo moun laplèn. Ok. Se konsa? Yeah, se konsa. Ok, anfans ou, kote w leve? Anfans mwen kote m leve, lekòl? Laplèn. M lekòl Laplèn. Men papa m se moun Leyogàn. Papa w se moun Leyogàn, epi manman w Laplèn, epi ou menm ou leve? Laplèn. Laplèn. Ok, pa gen pwoblèm, pa bliye n ap swiv show Adlen an san filtè. E Jeff Saint-Bien, jeneralman lòske ou leve le maten, ki premye aktivite ou vrèman antreprann? Premye aktivite lè m leve le maten, bon, m tcheke telefòn mwen, m tcheke telefòn mwen, epi m reponn kèlke mesaj, epi aprè m al nan douch, aprè m manje, epi tout sa k gen pou fèt aprè, li fèt. Ok, e o nivo de vi santimantal, marye, fiyanse, mwen still ap toujou pran fanm nèg yo, hein, kòman sa ye? Men, bagay sa wap fè yo touye misye. O nivo de vi santimantal, kòman sa ye? Bon, m pa ka di m marye, m pa ka di m fiyanse, sof ke m gen yon moun nan vi m. Ou gen yon moun nan vi w? Yep, m gen yon moun nan vi m. Ok, e men èske Jeff Saint-Bien kòmsi kapab konte sou dwèt li konbyen fi li blow deja? Blow nan sans Jeff mete l nan stil li, m pa konnen, sa pral depan de konpòteman fi a, Jeff mete l nan fason l konnen moun nan ap apresye l la, epi li antre nan vi moun sa, li fè santi li renmen l, epi on plimen, on kase, on flanbe, Jeff lage pye l. Konbyen fi ou konsyaman ou blo nan sans sa deja? Bon. Show Adley an silvouplè. M fè anpil fi sa wi, anpil fi, anpil fi. Dèfwa fi an konn vle kòmsi pou pantalon m nan senti m, ou konnen pantalon m toujou anba bouda. Li konn vle pou pantalon m nan senti m, lòske m vle kòmsi avèk fi an, m mete pantalon an nan senti m. Aprè lè m fin jwenn sa m bezwen an, pantalon m retounen menm jan l te ye an, men kounye a bagay sa yo, m pa nan bagay sa yo ankò, ou konprann sa m vle di w lan, so m poze may mwen, men ou konnen se pou manje a, m manje anpil moun. Ok, sa vle di, moun nan konn enpoze sou ou pou pantalon an nan senti w. Yeah. Men ou menm, ou pa vle l nan senti w, se anba dèyè w. Anba dèyè m, lè m santi m alèz. Lè la, ou santi w alèz. Men lè l anba dèyè w la, kòmsi m konn wè on etaj, de, twa, kòman w jere sa? Sa vle di konn gen on bout chòt, on boksè, on lòt bout chòt. Non, le plus souvent, l toujou 3 boksè epi pantalon an. Ah, le plus souvent se 3 boksè? Wi, 3 boksè epi. Se konsa ou menm ou. Se konsa m toujou. 3 boksè? 3 boksè, pantalon oubyen 2 boksè tou. Dèfwa l konn youn tou, pantalon pa ou konprann. Ok, pa gen pwoblèm, n ap avanse. E Jeff Saint-Bien. Paske ou konnen nou gen plizyè pèsonaj wi sou plato a la. Gen Jeff Saint-Bien, gen animatè Jeff a, gen konseye a. Exactement. Hein? Exactement. Konseye a, hein, ou la wi? Pa gen pwoblèm, n ap avanse. Jeff Saint-Bien, èske ou kapab, èske ou raple w kòmsi lòske ou te pran desepsyon oubyen imilyasyon pa w la, kòman sa te ye? Ki enpak li te fè sou ou? Bon, desepsyon, imilyasyon, ou konn m pran bagay sa yo. Non. Desepsyon, imilyasyon, non. Ou pa pran desepsyon, ou pa pran imilyasyon? Non, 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 non. Bon, sa m ka konsidere kòm imilyasyon an, se yon fi m te rele nan telefòn, epi pandan m di l alo, m di kòman w ye bebe, li tou fèmen nan figi m. Bon, sa m ka konsidere kòm imilyasyon. Apre sa, N ap vini, n ap vin sou sa. N ap vin sou sa. A, ou konn Afriken yo, ou konnen Afriken. Sa se. Ok. E Jeff te pran yon imilyasyon nan men yon fi paske. M te rele l nan telefòn. Epi li. M mande l kòman li ye, epi l tou fèmen sou mwen. Li rakwoche. Rakwoche. Se pou ou menm se te desepsyon. Se desepsyon sa w te pran. Epi depi apre an, m tcheke nan WhatsApp, m pa wè foto. Yeah! W ap chache foto. M ap chache foto, bloke m. Ok! N ap vini. E Jeff, nou konnen nan moman, majorite ti jèn yo konsome bwason alkolize. E dèfwa yo konn konsome yon kantite ki pa reponn avèk kò a, yo konn vin sou. Èske w raple w ki dènye fwa w sou? Lè w te sou a, kisa w te fè? Ou pale anpil? Ou vomi sou ou? Ou pipi? Kòman sa te ye? Dènye fwa m te sou, m te Ayiti, 2015, m te sou, m te fè 3 jou sou. 3 jou? 3 jou. E, an di, e, ou ovèdoz. Si l 3 jou, la, ou pa sou ankò, lè sa ou ovèdoz, ou pa konn moun. M pa konn moun ditou. Ovèdoz. 3 jou. Ok. Ayè moun aprè k ap esplike m m fè 3 jou, m pa konn anyen. Anyen, anyen. M fè 3 jou sou depi aprè sa. M ka bwè yon grenn byè, men alkòl, m fè yon ralenti sou li. Ok, sa vle di Jeff te ovèdoz, aprè ovèdoz la Jeff ralanti sou. Ralanti, egzakteman. Ok, men e, nan moman Jeff nou konnen n ap viv nan yon mond kote ke atè a pyeje nan men nou. Ou gen dwa wè moun nan lavi nan fas ou, ou panse se yon gason, epi l pa yon gason. Konsa ou gen dwa wè yon fi k ap vin anfas ou, lè ou panse se yon fi, li pa yon fi. Men e, èske sa rive w deja pou yon gason voye yon ti kè oubyen yon flè sou telefòn ou? Non. Oubyen rive dirèkteman sou Jeff? Non, m poko janm jwenn sa yo. E m pa swete jwenn li. Ou pa swete jwenn li? Non. Ok, lè di gason poko rive sou Jeff, menm sou telefòn bagay. Menm. Sa poko fèt e l pap janm fèt. Pa gen pwoblèm, pa bliye n ap swiv show Adlen an san filtè. E Jeff Saint-Bien, fon ti pale nou de Gran Plantè, Team Gran Plantè. Team Nou pa tèlman ret sou li non, paske nou ta fè zen. Non, pa gen zen non. Team Gran Plantè, bon. M kapab di s on bèl esperyans, s on bèl esperyans. Sa fè m di sa paske oparavan, lè timoun nan nou te kòmanse, nou te potko ap fè diskisyon, nou te tankou frè avèk sè, ou konprann. Fò ti monte volim nan. Nou te tankou frè avèk sè, ou konprann? So, nou te viv tankou fanmi, bagay sa yo, men aprè, Team Gran Plantè vin degringole, tout sa n ap fè pou n kanpe Team Gran Plantè degringole, n ap degringole. So, Team Gran Plantè a rive kraze. Bon, m konn tande Mike ap di e li te Team Gran Plantè. Bon. Pa fè bès. Mwen, ou wè nan show sa, nou jere yon bagay, ya, li san filtè, pandan san filtè a, nou jere pèsonalite an. Èske ou konprann? Non, m ka site non. Èske ou ka lage misye? M ka site non misye sèlman, men lòt moun yo, lòt moun yo. Ok. Non, men misye t ap di e li menm ki mèt Team Gran Plantè, bon. Bouch nèg a pou li, li ka di sa l vle, men sa l ap di a pa gen ladann menm, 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 menm. Sèlman kenbe kamera pa vle di w Team Gran Plantè. Ok. Ou konprann sa m vle di w lan? Men, m pa ka di e mwen menm ki Team Gran Plantè. Lòt moun yo pa ka di e yo menm ki Team Gran Plantè. Paske sèl mwen menm m pa t ap ka fè pwojè Team Gran Plantè yo. Alèz. Ou konprann sa m vle di w lan? Se sa l ye. Chak moun nan Team Gran Plantè kontribye pou nou kanpe, pou nou kanpe Team Gran Plantè. E pwojè nou te mete sou pye yo tou, se tout moun ki te patisipe, pa sèl Mike ki te patisipe oubyen sèl mwen menm. Ou konprann sa m vle di w lan, se nou tout la ki te met tèt nou ansanm pou nou te wè kòman nou te ka evolye. Men sa vin pa ka mache ankò. E sa rive kraze. Men, pou moun k ap tande show a, fè bagay Mike ap di li te Team Gran Plantè, pa gen sa ditou. E se pa Mike ki te Gran Plantè a. Menm, si ta gen pou kòmsi on moun yo ta nome kòm Team Gran Plantè e J-Five t ap ye. Pase rezon ki fè m di w e J-Five t ap ye, majorite pwojè ki genyen yo, e J-Five ki bay tout nèt, ou konprann? E lè w di pwojè, sa vle di la ou vle pale de konsepsyon yo. Wi. E J-Fa. Ok. Sa vle di, m gen dwa bay yon konsepsyon la, epi n ap travay li, n ap travay li, gen yon moun ki di, ti sa t ap bon wi. Ok. Epi nou mete l. Ti sa t ap bon wi, nou mete l, men tout gran efò yo, e J-Fa t fè l. Ok. Sa vle di, Team Gran Plantè, men sof ke gon lè mwen te lan yon espas, te gen 2 moun ki t ap pale. Moun yo di, team nan bèl se vre, men yo gentan prevwa team nan p ap kenbe. Mwen menm mwen te poze kesyon, mwen te di moun nan, sa k fè w di sa? Moun nan di, e pwodiktè a avèk Jefa yo gen menm tanperaman, sa vle di, yo gentan wè Jefa gen dwa vin avèk yon ide, pwodiktè a pa kite l pase. Pwodiktè a ka vin avèk yon ide, Jefa pa kite l pase. Pral gen tak o tak ant Jefa e pwodiktè a, se sa moun yo te di. Epi li pa konsa non. Li pa t konsa vrèman? Non. Ok. Tankou misye konn bay yon ide, epi nou pran ide an, nou gade pou nou wè nou tounen l, li pa gen rapò avèk sa nou pral sòti. E Jeff Saint-Bien, lòske ou lan faz jalouzi, w ap fè jalouzi pou yon fi, kòman sa ye pou ou? Ou pale anpil, ou gen òkèt, ou bay baton, kòman sa ye? Bon, m di w men, chak moun jere. Fò ti monte volim nan. Chak moun jere jalouzi yo yon fason, ou konprann sa m vle di w lan, men mwen menm, fason m jere pa m nan, men ki dwòl anpil, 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 anpil. Lè w di dwòl, kòman? M konn menm arive tire kou sou moun nan. Rezon ki fè m konn arive tire kou sou moun nan, depi w wè m avèk yon moun, kòmsi si se de grenn bagay m ap pran, w ap wè m p ap tèlman bay tout mwen menm. Men depi w wè m renmen moun nan, m bay tout mwen menm nan relasyon an. Kidonk, nenpòt ti erè l fè, sa ap ban m pwoblèm. Lè sa a, ou menm ou kapab aji kòmsi. Aji kòmsi m p ap ka jere emosyon m, m ap wè kòmsi e kou pou m tire sou li. Ou konprann sa m vle di w lan? Si l pa retire kò l anndan oubyen si non kòmsi m t al lakay li, m pito al lakay mwen. Depi m rete nan espas la m ap diskite avè l, m ap tire kou sou li. Ka gen dezòd ki fèt. Wi. Ebyen, jere emosyon sa yo paske M pa kapab. Oh, non. Rezon ki fè m di w m pa kapab, se paske m sot di w li talè an, lè kòmsi m a moun nan, m gen dwa pran de grenn bagay, m pa lage tout kè m bay moun nan. Men depi m renmen moun nan, w ap wè m lage tout kè m ba li, kidonk nenpòt ti erè moun nan fè ap blese m. Ok, men mwen di w sa, ou konnen li pa fèt pou moun tire, moun pa sipoze tire kou youn sou lòt. Fò w jere, ok, sonje pandan w te nan cho a, Aden di w jere emosyon sa, sitou nan peyi kote n ap viv la? Pa sèl ou menm. Ok! E èske ou raple w lòske ou te patisipe nan trisòm nan? Gèdè l te ye oubyen trisòm? Èske se te gèdè oubyen trisòm? M pa raple m non. M pa raple m non. Ou pa raple w? Konbyen fwa ou jere, ou fè sa deja? Men w konnen gen trisòm, gen gèdè. Li anpil fwa men. Konbyen fi, konbyen gason konn genyen konsa? Li konn 3 fi, li konn 3 fi, 5 gason, dèfwa tou li konn. E Jeff Saint-Bien, èske w fè esperyans bòz deja? Bòz. Si w fè l, lè w te fè l la, kòman anbyans lan, kòman feeling lan te ye? M poko janm met bagay sa nan bouch mwen yon jou non baz. M fè esperyans sigarèt. Dèfwa m konn al nan pwogram, m konn al nan pwogram feeling mwen monte m, m fimen yon 2 sigarèt. Yeah, yon Bob Marley, yon Bob Marley gen dwa woule yon lokidobi. Feeling lan monte m fimen yon 2 sigarèt. Men bòz, ou redi. M poko janm met nan bouch mwen yon jou. Gen nèg ki konn ap fimen konsa tou, kòmsi li konn chita la, kote w chita la, l chita la, l ap fimen bòz, l ap fòse moun kòmsi l ap konsa. Ya, tandiske lè m wè depi moun nan, pa egzanp, moun nan konnen w pa konn fè yon bagay, li di w l ap fè l, fò w fè l tou, depi li pa nan yon liy ki pozitif, moun sa pa twò ret sou li. Ok, paske l ap vin rete yon abitid. Se sèl bagay tou, anpil zanmi m ki konnen m k ap ede m mwen. Nan move zafè defwa pa two pa pote kole avèk. Kole avèk. Moun ki nan move liy. Ok. Ou konprann? E Jeff Saint-Bien, si tout fwa ou ta fin watè, paske m renmen lage l konsa mwen. Ou fin watè, pandan ke w ap siye anis ou deyò, telefòn ou te nan pòch deyò, li tonbe nan WC a. Ki premye reyaksyon, ki premye bagay k ap monte nan tèt ou? Oh! M ap pran telefòn mwen men. Kòman w ap pran? M lonje telefòn mwen m pran l. Kòman w ap pran? M lonje men m pran telefòn mwen. Ou poko flush watè a non? Hein? Watè a poko flush non? M lonje men m pran telefòn mwen baz. Sa k pase? Menm lè men w badine. Sa k pase? Sa k pase m siye telefòn mwen men aprè sa m lave men m si m benyen men. Sa vle di depi telefòn nan annik tonbe se tchoup frè m ou pran l. Frè men m byen rapid pou l pa ale nèt mwen. Ok, m kwè sa fè 2 ou 3 envite ki di menm bagay la. Se depi l tonbe a se fouye men pran l. Fouye men pran l monchè, pa gen deba sou sa. Pa gen deba. Ok. E yo ba ou deja? Nan kisa? Bon, kounye a se ou menm ki pral pase tèt ou lè yo te ba ou la, kòman ou te santi w? Kòman w te ye? Kòmsi ou granmoun, w ap mamòte pou w ka defann tèt ou. Bare m, bare m, bare m. Yep, on sèl fwa. On sèl fwa. Kòman w te jere sa? Ou te defann tèt ou oubyen ou te aksepte ke ou koupab? Moun ki te bare m nan se yon gran frè m, malerezman misye pa la ankò. Ki te blòdè. Ah, ok. Ki te blòdè menm. Ah, e frè ki pandan nou isi a, misye mouri. Misye mouri. Ok, yeah. Misye mouri. Misye te vin bare m avèk yon demwazèl sou kabann li, nan chanm li. Misye vin bare m. San otorizasyon misye? San otorizasyon misye, man. So, bagay la te cho jou a, man. Non, misye pa t blòdè, si l cho. Non, si l cho. Misye te manke rilaks wi. Non, li pa t pati anndan. Non, li antre li wè w epi. Kanmenm li vin bare. Sa vle di li vin bare. Wi, li bare w, men sa vle di li wè w an flannè, sipoze repliye. Li repliye, li wè m. Li repliye, men ou menm antanke timoun, ou fistre. Ah bon, m fistre, yeah. Antanke pi piti. M te gen anpil respè pou misye. Ok. Ok. M fè moun nan ale, men epi aprè sa misye di oh si madanm mwen ta rantre la menm fò pa fè sa. Bon kanmenm misye jere. Yeah, kanmenm ah misye jere sa. Misye jere sa. Ok, e Jeff se byen nou konnen lòske 2 moun ap fè lanmou, y ap vibe, tout est possible. Sitou, pa mande Bondye si fi a konn konsome ti byè li, gason an konn konsome byè. Lè sa, anpil lòbèy ap fèt. Anpil bagay ap tonbe. Men, nan moman sa yo, gen de bagay ki souvan rive, moun yo ap kache yo. Yo pa janm vle bay verite yo sou yo. Gen bagay yo rele yo pla konplè, gen youn ki rele zonyon. Antre 2 sa yo, kiyès wè fè medam yo santi yo plis nan po yo? Antre pla konplè e zonyon an. pa tèlman kòmsi konn sa. M pa yon bagay m renmen menn. Apa de vajen fi an, m pa lòt kote. E bay zonyon an tou menn, yo, m pap ba w manti menn, kòm e nan show a w ye, san filtè, ou konprann sa m vle di w lan, ou gen dwa pou poze m kesyon an men m pa aksepte pèsòn poze m kesyon bay zonyon sa. Pase bagay sa pa nan sans mwen ditou pa. Sa vle di li pa nan sans ou? Li pa nan sans mwen e m pa asepte moun poze m kesyon an paske pou mwen, pou mwen pi vye bagay ki gen, non. Ah, pou mwen, zonyon an se pi vye bagay. Pi vye bagay. Depi w wè kòmsi m t ap fè sèks a yon fi, li ta mande m pou m fè. Li mande w yon ti pase lang, yon ti pase lang. M ap tou kite l. M ap tou kite sa w fè a, sa w fè a, w ap tou kite li. Yeah man. Yon OG tankou m pa ka nan bagay sa yo. Bon menm mwen m pap aksepte yon moun fè l pou mwen e mwen menm mwen fè l pou yon moun. Ok medam pa mande Jeff zonyon, Jeff pa nan bay moun zonyon. Medam yo konn sa. Yo konn sa deja. Ok e Jeff Saint-Bien eske sa rive w deja pandan yon jounen pou w plimen 3 fi diferan? 3 ou 5? Sa pran on plimen, on flanbe, on kase. Ayiti pa isi an. Ayiti. Ayiti e lote. Lote, m sonje pandan w di sa, m sonje gon on patnè m ki nan team Maria, sèlman big up team Maria, team pa m. Misye rele Maxime. Se bò team sa ye, anba pye kenèp la oubyen? Non, e bò bèl bagay. Anba? Ok. Misye ap swiv mwen menm. Misye rele Maxime. Antre a sa, sòti a sa, antre a sa, sòti a sa, antre a sa, sòti a sa, antre a sa, sòti a sa. Aprè menm, pita lè m nan baz, misye di, yo, m bon, kisa w tande ti fanm di konsa? Misye di, yo, ou gen kè men! Ou antre a tout fanm sa yo, antre sòti, antre sòti men! M di, a, ou yo e te laj nou men kounya. Bagay sa yo m pa ladan yo ankò menn. Malgre kòmsi m konn di misye an nou kite bagay sa menn, depi misye ap ekri avè m li toujou ap di m ou menm ou sonje. Ya, ya, misye sonje. Yeah man, misye sonje menn. Ok, pa gen pwoblèm, n ap avanse, pa bliye n ap swiv show Adlen an san filtè. E Jeff Saint-Bien. Ok, ann fè yon ti pase sou animatè Jeff a. Yeah. Ann fè yon ti rale sou li. E Nou t ap pale, paske nou gon lè nou t ap pale, ou di ou se animatè, bagay. M di w non, si w animatè, m pa ka nan zòn mwen te ye a, Jeff pa t rive sou mwen. Epi, ou di m, ba w non 2 moun mwen konn anba, ki fè lari. Epi m ba w non 2, ou di m rele l. M rele l, li di, m pa sou li, li di, ya misye rele animatè Jeff la. Men, m poko janm wè w deyò yon de non Jeff, m poko janm wè touch ou. Sa k pase? Bon. Kòman animatè a pèfòme, kòman, hein, jere sa. Men kòman, kòmsi animatè a jwe. Kòmsi m pa oblije gen, m pa oblije gen yon Denon, oubyen m gen yon Numark, oubyen m gen yon laptop devan m pou m ap antre mizik youn dèyè lòt. Non, se yon DJ k ap jwe, epi li pase yon enstrimantal. Rabòday. Epi mwen menm m pran mikwo, m ap bay pèp la plezi. Ah, ok, ok, ya, ok. Sa vle di ou ap, ou anime men ou pa DJ. Non, m DJ, bon m di w m DJ men m pa tèlman kòmsi pran feeling nan DJ a, men animatè a m pran plis plezi m ladan l, m bay moun plezi fè moun rele. Ok, ok, ya. E lè w te gen mòpyon ak kisa w te konn tchwe l? M pa t gen pèsòn. Ou si? Ok, pa bliye nap swiv show Adrien san filtè. Nou pral pase kounya la nan dezyèm faz show a ki se nou pral jwenn dot pèsonaj lan, ou konnen se 2 figi. Nou gen Jeff Saint-Bien, misye fon ti rale sou animatè Jeff la. Kounya la nou pral pase nan konseye a. Brèf, nap retounen talè. Brèf, pa bliye n ap swiv show Adley an san filtè. Ankò yon fwa nou retounen. Kounye a, nou rive nan faz nou pral pale avèk konseye a. E konseye Jefa, èske sa poko rive w pou fin flanbe yon fanm pou sa pran lari? Yo, lè kanmenm. Li konn rive, men kòmsi fò m ta bay esplikasyon an sa k fè l konn rive. Bon, fò w monte volim nan, hein? Fò m ta bay esplikasyon an sa k fè l konn rive a baz. Fò w ta bay esplikasyon sa k fè li konn rive. Li konn arive pran lari. Li konn arive pran lari. Bon, nou p ap rete twòp sou li non, men fò n ti rale lejèman. Yo, ban m di w baz. Ou wè chak nèg menn k ap viv ki gon yon zanmi de konfyans. Ou konprann sa m vle di w la? Kòmsi pa egzanp, m fè Adrien konfyans ke m di ti fanm sa a, Adrien konnen m ap koze avè l lontan, lontan, fanm nan fè m soufri, Adrien ap dekouraje m. Men m vin arive bon sou fanm nan, m vin arive jwenn sa m te bezwen an. Kou m vin di Adrien sa, kòm m konnen Adrien e zanmi de konfyans li ye, m di Adrien sa epi Adrien mete m nan lari nan kondisyon sa a. Men e pa kòmsi m fin kouche fi an, m ap mache di a goch adwat bagay sa yo non. E toujou konsa. Le pli souvan lè w wè kòmsi m fin kouche yon fi li pran lari, e toujou konsa yon zanmi de konfyans. Baz, ban m di w, sa yo rele sekrè an, sekrè. Ou wè sekrè? Sekrè pa fèt a de. Non, li fèt a ou menm pèsonèl. Ou menm pèsonèl. M pa ka di w yon pawòl pou m di w yo sekrè. Non. Ditou. Sa le pli souvan yo toujou itilize mo sa. Sekrè a, li pa sekrè, li pou. Non. Ah, Adlè, m ap di w sekrè. Non, sekrè a e menm menm. E anndan w, e ou se, e ou menm ki sekrè a. E konsa menn, bagay lan konn arive pran lari. Pran lari. Men konsa. Ok, daprè sa youn nan Afriken yo di mwen, sa te rive Jefa, e Jefa fin flanbe yon fanm, bagay la pran lari, yo di agrese Jefa. M pa konnen, m pa konnen si se fizik oubyen si se nan telefòn. Moun nan agrese Jefa, ah, ou pa ou ka mouri wi bagay sa yo. Èske sa te repete vrèman? Moun nan, moun nan, moun nan te fè sa. Hein? Li te fè sa. Li te fè sa. Ok. Li te fè sa nan telefòn. Yeah. Li te ban m gwo presyon. Ban m gwo presyon bagay sa yo. Èske se ou ki te di m? Èske se ou ki te di m? Afriken yo. Yeah. Moun ki di w la, li byen di w. Men aprè moun nan fin banm gwo presyon, gwo presyon bagay sa yo. On erè ki te pase, e ou konprann, on erè ki te pase, bagay lan vin pran lari, epi aprè m al kouvri erè a. Ou repare sa. M repare. Ok. M rekase ankò. A se ou te flanbe, ou te flanbe kounye a ou kase. Bon, m te flanbe kounye a m boule. Kounye a, kounye a ou boule. M boule. Lè w flanbe. Sekrè li ye paske Alèz. de nos jours, Alèz. pa gen moun ki konnen m te reflanbe ankò. Ok, pa gen pwoblèm, n ap swiv show Adner an san filtè. Daprè sa youn nan, bon mèt di son lari a. Toujou? Wi, son lari a. Non talè a mwen di se te youn afriken yo, men kounye a se son lari a. Moun ap peze sou mwen. Son lari a bay ke Jefa gon machin nan moman lap woule. Yeah. Han? Yon Nissan. Jefa gon machin lap woule, Jefa sèlman envesti 30 pousan nan machin nan. Rès 70 pousan se yon fanm, han? Se sou responsablite yon fanm rès 70 pousan ye. Ki kòmsi bon moun yo pral gade show a. Moun yo k ap opine sou sa, yo pral gade show a. Ki mesaj w ap voye bay moun sa yo? Ki di ke se 30 pousan sèlman, rès 70 pousan se yon fanm k ap, se responsablite yon fanm sèlman. Bon, pou byen di w, so. M pa ka kont opinyon yon moun, m pa ka kont sa yon moun ap di, ou konprann sa m vle di w lan, sof ke yo di yon pawòl. Ou konprann, yo di yon pawòl. Men m panse kòmsi si yon fi ta fè yon bèl jès konsa, achte yon machin ba yon gason, m panse yon bèl. L ap bat bravo. Sa se yon fi ki ta merite pou yo bat bravo pou li. Egzakteman. Epi tou, E pa nenpòt moun tou ki pral jwenn, e pa nenpòt gason tou ki pral jwenn yon fi achte machin. Achte machin ba li. Sa di gon jan pou ye. Yeah. Feedback la rive nan zòrèy mwen. An rive sou ou? Wi, li rive nan zòrèy mwen. Ebyen, ti mesye aranje nou pou nou tankou Jeff. Men plizyè moun. Pou nou ka jwenn li tou. Plizyè moun ki rive sou mwen ki di m yo, pa m tande e fanm ki achte machin ba ou. M di wi, men m di. Admettons nan sans mwen. Ou ka jwenn. W ap jwenn yon pi gwo mak. Ou ka, ok. Ke Nissan li genyen an. Ok, n ap avanse avèk show a, kounye a Jeff ap antre anndan show a la. Pou byen di w tou, fanm sa, fanm de kè. Fanm de kè. Mwen renmen w anpil baby. Mèsi pou machin nan. Ok n ap avanse, Jeff voye yon bèl love la pou fanm machin nan. Yeah, mèsi pou machin nan baby. Ok, e Jeff, non, konseye Jeff la. Pa sèl machin nan non l ap achte. Ap gen bagay toujou? Gen bagay toujou. Oh, gen bagay dèyè? Yeah, gen bagay toujou. Gen bagay dèyè. So ti mesye, aranje nou, bon jan pou nou ye epi n ap jwenn fanm achte bay ba nou rad, tenis, sesi, sela, tout bagay. Aranje nou. Men fòk nou wi la tèt nou, fòk nou pwòp. Mèt lage. Mèt lage? Yeah. Ok! Jeff pale la. Ou tou fè pase yon mesaj wi la. Yeah, exactement. Ok. E gen youn nan Afriken ankò ki di mwen. Toujou Afriken toujou? Oh, non men, bon, se Afriken k ap ban m rapò yo wi. Pa janm gon Ameriken menm ladann? Non, ou konnen Afriken yo sanble avè nou, yo nwa menm jan avè nou. Ok, ok. Ok. E Dje, animatè Jeff la. Gen yon zanmi. Zanmi an di madanm li fè planin, madanm nan kap ret. Zanmi an di madanm li pa fè planin. Oubyen mennaj li tou. An prezans moun nan, fi a rele Jefa, li di men entèl ap fòse m pou m pa fè planin wi. Jefa E konseye Jefa. Gen youn nan Afriken yo ki di mwen, Jefa, gen yon zanmi oubyen te gen yon zanmi, m pa konn kòman sa ye pou le moman. Zanmi an gen yon mennaj oubyen madanm tou, m pa konn ki tèm m kapab itilize. Pandan zanmi an gen madanm nan oubyen mennaj la, men se Jefa yo chwazi kòm konseye fwaye a. Epi, zanmi an di fi a pa fè planin. Wè la, nou pa nan priyè di maten, nou pa nan ekòl di dimanch, nou pa nan etid biblik, nou pa nan kowòt. La nou nan yon show. Ok? Sa vle di show a byen san filtè. Sa vle di pa gen afè legliz k ap regle la. Sa son show li ye. Non, pa gen bagay sa ditou. Ok. E lòske zanmi an pa vle, mwen di madanm li oubyen mennaj li, An di mennaj li, pa vre? Kisa ou mwen ka di? Paske se ou ki te, e ou menm ki konseye. Yo te ansanm, ou pa ka di l te mennaj madanm. Enben ok, ok. Non, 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 pandan, ok. An di m ok madanm li. Mwen m chwazi lage l konsa. Pandan ke moun nan di madanm li pa fè planin. Jeff, kounya, dam nan li menm li di fò l fè planin. Jeff pa dezòd konsa. Jeff Non, oh, m poko non, m poko bay non. Non, Jeff pa dezòd konsa, Jeff a pou di. Hein? Jeff pa dezòd konsa, Jeff. Non, se konseye a. Konseye a e Jeff a li ye. Konseye a, ye, konseye Jeff a. Wi, konseye Jeff a. Ok, konseye Jeff a. Jeff pa twò dezòd. Ok, konseye Jeff a. Piske fi a vle fò l fè planin e mari a pa vle l fè planin, yo rele konseye a. Epi dam nan di bon m ap rele konseye a. Epi dam nan rele konseye a, dam nan di konseye a, e men entèl ap fòse m wi pou m pa fè planin nan. Kounya, Jefa di, konseye Jefa di, pase m misye. Yo pase misye telefòn nan. Jefa di, yo bòdè, fò w kite fi a fè planin nan wi menn, paske yo konnen fi a sesi l sela, fò w kite moun nan fè planin nan. Epi kounya, moun nan di, enben oke, kòm se ou k konseye nou, pa gen pwoblèm. Men sak pase Jefa eske se twòp kredi ke yo te fèw oubyen hein kote ou jwenn tout privilèj sa pou moun nan gen madanm li li dil fè planin ou menm ou di non hein men se kon se yon wòl konseye ou tap jwe. Bon m panse si yo ka kòmsi antre m nan sa a sè ke. Fon ti monte volim nan pou nou konseye Jefa fon ti monte volim nan pou nou. M panse si yo ka antre m nan sa a sè ke. M gon yon relasyon ki pwofon ansanm avè yo, ou konprann sa m vle di w la. Men m panse pa t fè planin nan pa t ap bon pou dam nan, ou konprann, se sa fè m te fòse l. m te fòse l pou l fè l, ou konprann, m te fòse l pou l fè l, e menm si misye pa t vle, so, dam nan t ap kite misye. Ok. Sa se paske ou wè pa fè planin, fè planin nan ap pi bon, se sa k fè ou menm ou te di. Pou misye. Misye, ya, ou a di, ou, pou misye. Planin nan ap pi bon. Planin nan ap pi bon pou misye. Sa di si dam nan fè planin nan ap pi bon pou misye. Kounye a ou menm ou di ke bon kòm nou te chwazi mwen konseye fwaye a, kite dam nan fè planin. Oh! E menm si tou misye ta vin kòmsi kanpe an kwa pou l di dam nan pa fè planin, mwen menm m te ka fè dam nan kite misye. Ou te ka fè l kite l. Yeah. Quel pouvwa hein! Bref, n ap avanse avèk show a, paske, ay. Bon, ou konnen m pa tèlman renmen foure twòp zo nan kalalou. Non, men san filtè. M lage l san filtè. Ou lage l san filtè? Yeah. Sa vle di si misye te pèsiste. M t ap fè l kite l. Sur le champ. Klè. Paske se ou menm ki, se ou menm yo te chwazi bay wòl sa, pòs la, konseye fwaye a. Plis ke konseye non. Plis ke konseye. Ok. E gen yon moun ki te voye foto chat li pou Jeff, foto chat la pran lari. Yo akize Jeff. Kòman sa te fè rive Jeff? E konseye a? Èske se telefòn ou? Kòman sa te fè rive? Paske si m al di w èske se, hein? Yo te voye foto chat bay Jeff, foto chat la pran lari. Vrèman vre, m te gen foto sa sou telefòn mwen, men manman te fè m foto sa t ap sikile a, se pa t foto yo te voye ban mwen an ditou, se yon lòt kote ki te gen foto sou. Jeff, monte volim nan. Jeff, monte volim nan non, Jeff. Jeff. Konseye a, monte volim nan non. Se pa mwen menm kòmsi. Foto chat la, Jeff, ann fè yon ti pale de li, ki te pran lari a. Foto ki te pran lari an. Se pa t mwen menm ki te fè l pran lari. Menm foto sa yo te voye ban mwen an, yo te transfere l pa yon lòt blòdè tou. Konprann? Lòske blòdè a konnen m te nan fi an, blòdè a chwazi pataje foto dam nan. Blòdè a chwazi? Pataje foto dam nan. Foto. Ok, sa vle di, men se ekskiz sa ou te jwenn pou te bay moun nan? Egzakteman. Se pa ou menm ki te. M te lage l san filtè. Ou te lage l san filtè. M te oblije di dam nan konsa, bon, kòm ou di e mwen menm ki pataje foto an, se pa sèl mwen menm ki gen, entèl entèl gen foto an, so, an nou jou, li moun sa pa janm di m anyen ankò. Paske m konnen e pa sèl mwen ki gen. E pa sèl ou menm ki te gen. E pa sèl mwen menm ki voye tou. Ok. E moun nan kite zòn nan, poutèt ou menm oubyen pou lòt moun nan? Moun nan kite zòn nan. Ann avanse, pa bliye n ap swiv show Adley an san filtè. E konseye a, ou te, ou gen yon zanmi, bon m di w te gen yon zanmi. W alèz avèk misye, w pa ka voye jwe nan kesyon yo, lè sa, w ap fè dezòd la. E sa fè nan jou k ap vini yo, Non, te gen. Wè nan jou k ap vini yo pral gen plis kamera, gen de bagay, ok. Non e pa pou sa non, m di m te gen yon zanmi, paske m konnen m byen avè tout nèg, m pa gen nèg. Ok. Mwen byen avè yo, gen dwa yo byen avè m, men m pa gen moun pou mwen byen avè yo. Ok. Enben ok, Jefa gen yon zanmi. Non, konseye Jefa. Yeah. Konseye Jefa gen yon zanmi. Konseye Jefa alèz a zanmi an, alèz paske se wòl konseye yo ba w jwe nan fwaye a. Toujou nan bagay sa ankò? Nan bagay fwaye sa toujou? Oh yeah, se konseye a. A konseye a mwen ye la. Yo, banm di w yon bagay man. Kote w konn bagay sa yo man? Afriken yo. Afriken yo la, yo nan mitan nou, y ap manje avè nou, y ap fwote avè nou. Epi tandiske se afriken yo ye, se afriken m yo ye. E yo se anketè m yo ye. Apa de patnè a kòmsi ki pou esplike m afriken, dam nan pa esplike m. Oh! Non men, men, kite m avanse avèk show a, silvouplè. Kite m avanse. Konseye a alèz, paske se wòl li sa, li pa gen lè antre, li pa gen lè sòti nan kay la, paske li se konseye kay la. Gen yon estrateji ki anplwaye. Pa gen lè antre, pa gen lè sòti. Pa gen lè antre, pa gen lè sòti. W ap byen pale wi jiskaprezan. Ya! Konseye a, yo vin anplwaye yon estrateji, e konfrè lan, yo vin voye misye al travay de nwi. Pandan konfrè lan ap travay de nwi, konseye a li menm li gen yon lòt travay. Konseye Jeff a gen yon lòt travay l ap fè nan kay la. Men kòman sa? Èske se twòp libète oubyen sa k te pase menm? Konseye Jeff a. E, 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 en? Fon, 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 fon ti pale a fanatik yo pou mwen non. Ou gen fanatik, mwen gen fanatik, en? E pa, e pa kòmsi lòt bagay, kòmsi m t ap fè non men. Paske ou konnen. M gen aksè nan kay lan, m ka antre nenpòt lè nan kay lan, ou konprann sa m vle di w lan. So, depi nan yon lè, kòmsi, m kapab di, depi m bezwen moun yo kèlkeswa lè l fè an, m ka rele yo sou telefòn oubyen m vin frape baryè, m antre lakay yo. Men, e pa bagay dwòl kòmsi lè moun al travay oubyen lè m lòt bò a, m ap fè. Non, e pa bagay dwòl menm. So, men moun yo mal pran. Yo mal pran. Paske pandan konfrè la ap fè de nwi, nenpòt lè li ou kapab antre. Dèfwa moun nan konn bezwen, mari konn al travay l ap fè de nwi oubyen m pa konnen tou. Mari l al travay nan maten, oubyen li bezwen m. Non, li te lan maten. Li te lan maten. Kounye a la, nou pa konn sa k pase. Nou fè misye al travay, misye travay de nwi. Pandan ke l ap fè de nwi, epi l ap travay de nwi, Konseye Jeff a gon lòt travay l ap fè nan kay la pou li. Se te sa wi. Kòm ou gentan bay rezon an. Men dèfwa moun nan konn bezwen, konn bezwen èd mwen menn, ou konprann, moun nan konn bezwen èd mwen, li konn santi kòmsi li ap fè l mal oubyen li gon pwoblèm e mwen m konn rele pou al dèyè yon konprime pou li oubyen yon lòt bagay so. Al dèyè yon grenn pou li oubyen yon konprime? Konprime. Konprime. Lè w sot, lè w sot achte konprime a, ou pot grenn nan pou li, pa vre? Yo bref, ann ale. Hein? Ok, hein, avanse? Ann ale, avanse. Avanse, pa gen pwoblèm, pa bliye n ap swiv show Adley an san filtè. La nou anndan show a. Exactement. E konseye Jefa, gen yon moman ki vin rive. Men nou konn twòp bagay men. Yo, ou konn twòp bagay men. Sa se lè w, lè w ap di w. Enfòmasyon sa pou m jwenn nou m depanse brother. M depanse paske afriken yo. Pito te yon nèg konn kòb lan, m ta ba w verite yo. Ou konprann? Non, fò m jere afriken yo men. Hein, fò m jere afriken yo. E konseye Jefa, kon youn nan, an di konfrè a, vin nan pwoblèm avèk lapolis. Pandan ke Jefa konseye fwaye a, vin yon pwoblèm ki poze andedan fwaye a. Lapolis tou. Hein? Lapolis tou. Oh yeah! Vin yon pwoblèm ki poze andedan fwaye a, lapolis mete bouch nan bagay la. Konfrè a vin pa ka e sikile nan perimèt la. Konfrè a rele animatè je, e konseye Jefa. Jefa di monchè, depi wè yo di w pa pwoche, se pa pwoche! Egzakteman! Egzakteman! Yo! Non, egzakteman! Rezon ki fè m di w egzakteman, se paske perimèt lan pa pou ou ankò. Perimèt lan pa pou ou ankò. Yo di w perimèt sa a ou pa ka pase ladan l. Ou konprann? Si w pa ka pase ladan l, w ap rele m, kisa m ka fè? Bon, leta entèdi w nan yon perimèt. Mwen menm, kisa m fè m pa leta, men. Sa di menm lè w se konseye? Yeah, men gen bagay m pa ka fè, men m pa ka di w pase, baz. Sa di pa pwoche. Pa pwoche, men. Pa met pye w. Pa met pye w, baz. Li cho! Yeah, men. E m te nan avantaj nèg lan tou, men. Ya w te nan avantaj misye. Yeah, paske si l te pase nan perimèt lan menm yo t ap arete l. Ya, si misye ta sikile nan perimèt la, yo t ap arete l. Dèfwa, m konn ap sòti, men. M konn ap sòti, baz. M ap sòti epi machin, machin polis la ap pase tou piti, men. Nan epòk lan, m ap sòti avè misye, men. Yo, yo t ap pran m, yo t ap pran misye, men. Ok, sa vle di w ap fè kouvèti pou misye. Egzakteman. Bon, li menm, m gen dwa, m t ap fè kouvèti pou misye. Misye te gen dwa pran l on lòt fason ke m avè fi an oubyen ou pa. M pa konnen sa k te nan may li an. Men sof ke mwen menm, m t ap pwoteje fi misye pou yo pa t arete l. Pou yo pa t arete l. Yeah, man. Men dotepa yo di ke Jeff vin konseye a, vin fè misye plis pè espas la. Ah! Jeff konseye Pa gen plis pè ladan l. Konseye Jeff a vin fè nèg la pè espas la. Non, bon, di misye, yo, depi w wè yo ba w distans. E distans li ye. Respekte l. Nan tout peyi. Ki konsa. Ki konsa. Leta ba w distans avèk yon fi. Li pran distans avèk yon fi, ou sipoze respekte l. Si w pa respekte l, e ou menm k ap viktim. Ala yon bon konseye, papa! Y ap bat ou, y ap mete w nan prizon. Oh, li ka fè misye sa? Yeah, man. Sa vle di, ou menm ou jere sa pou misye, ou jere sa pou misye, ou pa ki. Paske lè misye rele w, misye di, yo, men sa k pase, man, day. Ou di, yo, pa pwoche non, brother, pa pwoche! Dèfwa, baz, m konn ap siveye pou misye, man. M konn ap siveye pou misye. W ap siveye pou misye? M konn ap siveye pou misye. M ta renmen gen yon konseye konsa. M pa gen pwoblèm la yo. M pa gen pwoblèm la. Yo, dèfwa m konn ap siveye pou misye, man. Epi aprè, man, aprè, man, kiyès ki pral si, ki pral ban m non avè fi an, man? Se menm misye ankò m t ap epanye. Ou t ap epanye. Lapolis, man. Ya, sa se pandan ke w ap di misye, pa pwoche nan perimèt la, paske yo ba w distans, respekte l. Egzakteman. E misye konnen tou si l pase, si lapolis jwenn li, y ap tape l e y ap arete l. Wi, men yo fè konnen, yo fè konnen ou vin fè misye plis pè zòn nan. Non, bon, tankou ban m di w, on lè, m t ap, m te sou chawa, m te sou chawa, men sa m te fè. Pandan misye te vle pase nan perimèt la, pa t gen machin polis alantou an menm. Misye, m wè misye, tout sa m di misye, m di yo pa pase. Wi, se ou, wi, se ou menm ki konseye a. M di baz, pa pase, pa pase. Misye di a non, m gentan pase pa gen machin polis. Epi, m wè misye vle pase vre. Pandan E ou menm w ap pwoteje misye pou l respekte distans yo ba li a. Yeah. Kounye a la, pandan misye vle pase, epi mwen m voye tèt mwen, misye pa voye tèt li, l bay do, m di, yo, machin polis men, misye lage. Misye pouf, li lage. Misye lage. Epi ou menm sa w fè, w al sikile nan perimèt la. Pa t gen machin polis. E pa t gen machin, epi ou menm antanke konseye a. Pou m wè kisa misye t ap fè, li kouri. Li kouri. Aprè m al di l yo, pa t gen machin polis. Non, kounye a lè misye fin kouri, ou menm, w al sikile nan perimèt la ou menm, paske w se konseye. Fò al kontwole kòman perimèt la ye dabò. Si pa gen machin polis k ap pase pa dèyè oubyen si e pa devan li pase. On love, on love, on love. Ok, ya non, ou se yon bon konseye. Ok, e èske sa poko rive w pou yon zanmi chwazi w li di, e konseye pa m, m gon pwojè maryaj la wi, se ou menm wi m ap bay parenn maryaj la, sa poko rive? Wi. Wi. Sa rive deja? Yeah man. Menm story sa gen yon bagay konsa. Men èske kòmsi ou batize maryaj la deja? Non, potko gen fèt. Potko gen fèt? Non, te gen pwojè a men potko gen fèt. Te gen pwojè a? Te gen pwojè a, potko gen. Ah, sa di pwojè a, se yon pwojè a lon tèm li te ye? Yeah. Yo te fè chwa de yo. Èske se menm konseye a ki ta pral parenn maryaj la? Hein? Menm konseye a t ap parenn. Oh! E gwo deklarasyon wap fè la wi. Banm di w menn. E ou menm ki pranm pou yon vagabon menn. Mwen menm? E ou pranm pou yon vagabon baz. Non, non sa sa vle di. Yeah, ou pranm pou yon vagabon. Ah ok, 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 sa vle di. Ou konnen m a goch a dwat bay sa ou men moun ki konn, moun ki konnen, yo. Sa vle di se pa nenpòt moun wap pran pou konseye w. Moun ki pi serye an sou latè e Jeffa li ye. Yeah paske w son bon konseye. Nou gen Jeff Saint-Bien plis konseye a sou plato a. E konseye Jeffa, kòman ou bay? Ou lage yon ti jan, an di, ou ta vle lage san filtè, men gen rezèv, gen fason ou fè koub. Non, fòk ou fè koub. Fòk ou fè koub la paske fòk ou evite blese. Fò evite, fò ti monte volim nou. Fò evite blese, ou konprann? Fò evite blese. Byen ke sa fèt deja, li gentan fèt, men ou pa ka agase moun nan, ou konprann sa m vle di w lan, pandan li gentan fèt deja. Men, e pa pè nou pè. Non. Ou konnen. Ok. Non, bon, ou pa fè anyen non, sof ke m pa konnen. Non, m pa, nan sans m di sa m fè an, m fè l, e pa kòmsi yon bagay m fè non. Bon, sa k te pase yo, e fè m te fè yo. Jis fè m fini, ou konprann. Aprè sa, brèf. Ok, e ki mesaj ou ta vle voye bay yon moun k ap, ki gen yon fwaye, li vle jere fwaye. Eskize, an palan, nan tout moun ki pase nan show a la, mwen pi fre. Non, fò w ti monte volim nan. Nan tout moun ki pase nan show a la, mwen vin pi fre. M vin ak yon valiz ki gen rad la. Si w vle, nou mèt fè ekran nan koupe m pral chanje. Ah, kanpe sou djòlè a, kanpe sou djòlè a. Non, si w vle. Kanpe sou djòlè a. Ok, ok. Non, e pa djòlè, si w wè m vin ak yon valiz la plen rad. Non, ok, wi, bon, ya ou vin avèk rad la. Egzakteman, m t ap chanje yo. Non, men sa gentan yon dezyèm ou mete la. Exactement. Sa gentan yon dezyèm, sa vle di ou ta pral kanpe show a, kanpe show a pou al mete lòt rèd toujou? Yeah, pou m pwouve ke sa m di an. Bon, ok, bon, wi, se vre, Jeff vin avèk plizyè rad la pou l te, ok? Men, mank de tan, misye pase 2 sèlman. Yeah, man. Hein? Yeah. Ou pa ban m tan. Fò w di, si w ban m tan, m pa gen pwoblèm, m pral retire yo entèlòt. Non, bon, non, bon, ok, ok, ou konnen tou nou rive nan, kòmsi, ann di faz final show a. Yeah. Ok? Men se pa sa, Jeff. M swete, hein? M swete pwochèn show a. Dezyèm sezon. Yeah. Azi kite w pase yo youn aprè lòt? M pase aprè. Men, e rad sèlman, show a, w ap fè la rad sèlman? Hein? Ou retire rad, mete rad, Jeff. M pa nan konpetisyon, m nan konpetisyon ak tèt mwen. M pa nan konpetisyon ak moun. Jeff, azi, ou di, azi se ou menm ki pase pi fre nan show a? Egzakteman, nan sa m gade yo. Bon, e ou konnen mwen menm, se pa dwa m ni devwa m pou m fè konparezon sa yo. Ok. E, mezanmi, nou konnen tout sa ki gen yon kòmansman, li gen yon fen. E nou rive nan faz final show a. Men Jeff Saint-Bien, nou, ok, ann rete nan konseye a. Konseye a, si toutfwa, oh non, bèl non, bèl non konseye a. Konseye a, si toutfwa w ta vle voye yon mesaj pou yon koup k ap jere yon fwaye ki ta vle gen yon konseye menm jan avè w, yon bon konseye, li ta vle fè chwa de yon konseye, ki mesaj ou kapab voye pou moun sa yo? Pou yon moun ki gen yon fwaye, ann di yon koup, k ap viv ansanm, yo bezwen yon konseye. Ki mesaj w ap voye, ki tip de konseye, sou ki baz, sou ki kritè yo kapab fè chwa de konseye sa? Bon. La sa son mesaj w ap voye, sa son mesaj w ap voye pou moun k ap viv an koup ki bezwen yon konseye. Bon. Sèl sa m ka di. La sa se konsyans konseye a k ap degaje la pou l voye yon mesaj. Sèl sa m ka di pou de moun ki ansanm. Fon ti monte volim nan. Pou de moun ki ansanm, youn respekte lòt, epi Jeff a la, si nou vle, nou gen yon bon konseye. Bon, fon ti monte volim nan. Yon moun nan pa tande w, men gen mikwo se vre. Gen mikwo. Jeff a la, ou konprann? Jeff a la, si nou vle gen yon bon konseye, paske m pa kwè aprè mwen ap gen yon bon konseye. Ok, sa vle di, depi yon, kèlkeswa moun k ap viv an koup, ki bezwen yon konseye, yo mèt vini. Fè apèl a Jeff a. A Jeff a, paske Jeff li pa twò ta toujou, paske Jeff a toujou prè pou l bay moun konsèy. M pa vle moun tonbe nan tou, m la pou bay konsèy. Ou la pou pote best konsèy yo ye. Yeah man. Ok. Si w vle tou m ka konseye w wi, si w vle. Ok, pa bliye, nou t ap swiv, pa bliye nou t ap swiv show Adlin an san filtè. Nou te gen avè nou sou plato a, animatè Jeffa epi konseye a. Èske w aksepte Si w bezwen, mezanmi nan, kite m konkli non frè m. Si w bezwen yon konseye, misye di w ka fè apèl avè l, ki pou pote konsèy pou w nan fwaye w. Si w gen pwojè maryaj tou, ou bezwen maryaj sa a pase anba dlo, ou ka fè chwa de misye. Ok. Kòman anba dlo a? Se toujou, se toujou menm metòd la, menm fòmil la. Kite yon kòment ki apwopriye avèk show a. Share li pou nou, se konsa nou kapab sipòte show a. Se te mwen menm Adrien Jean Philippe, DJN Promotion. Ciao, à la prochaine. Baw. Kameramen, koupe.